pa kapon m ka konprann li. Men nan soumoun nou, nou prefere kite sal nou jis anba pou n ap mache nan yon lakou e nou byen konnen lakou a pa bon. Kòmsi ti tan m rete a m pa ka fin fè l la a. M te lan dezan, m rete prèske 1 an edmi. Nan ki malpwòpte moun vin tonbe la avèk yon lakou, elèv ap mouri 24 sou 24. Men sak, men plis pwoblèm m genyen. Gen solisyon. Ankò? Avèk Jezi, mwen fò, e ou menm? Ou wè m sanble yon moun ki gen pwoblèm? M pa oblije gen yon pwoblèm pou m mande w si w anfòm. Ban m chita. E se jan w wè m. Men m twouve w soumoun anpil wi. Ou pa dòmi avè m, ou pa leve avè m. Ou wè stil mwen sanble yon nèg ki konn nan dòmi ak gason, monchè vouzan tande. Se pa sa m vle di monchè. Donk, m mande w kòman w ye, ou di m èske mwen wè 10 mwen dat men si m pa dòmi avè w, m pa nan menm kay avè w, kòman m ap fè konn si w anfòm ou pa? Ou te bezwen nan menm kay avè m? Se pa sa. Ou vin chita la pou fè kisa? Mwen vin anonse w yon nouvèl k ap bon ni pou ou ni pou lòt yo. Nouvèl la se kisa l ye? Si nou pa met tèt nou ansanm, nou pa mete Kris nan lavi nou, n ap tonbe grenn pa grenn. Tonnè, bagay Kris w ap pale m nan, m di w la se yon foutbolè l ye, li pa gen rapò a sa. Se pa de Kris la m ap pale. M ap pale w de Jezi Kris, nonm ki te mouri alakwa pou nou. An! Kounye a m vle konprann ou. E pa, kounye a m vle konprann ou. Oh, ou pase twòp, twòp chemen kwochi monchè. Sa vle di ou se yon pas? Mwen pa pastè, ni m pa evanjelis, ni m pa dyak. Hein? Mwen se pitit Bondye, yon sèvitè, m la pou m anonse pawòl li. E m se pitit Bondye tou wi. Ou se kreyati Bondye. Si w pa asepte Kris kòm Sovè e Mèt ou, ou pa pitit. Ou ka vin pitit li, men ou pa pitit li. Ou se kreyati Bondye. Sa w vle di pa la? Èske w asepte Jezi? Poukisa m asepte l? Ou gen, ou asepte l kòm Sovè e Mèt ou? Pa pa vin pale m la. Vwala. Pou m aksepte l kòm Sovè e Mèt. Vwala. Mwen se pitit Bondye. Ou ka vin pitit Bondye, men ou pa pitit Bondye. Ey, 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 fon, fon, fon kanpe. Mwen pandan m ap di w sa la, m se yon kwayan. M pa bezwen moun ban m prèch. Men, pou pa rekonèt tou Jezi Kris ou a vin pale a la, gen de erè l fè k poko janm ka korije. Erè? Wi, ou pa konn sa? Ki erè Jezi Kris fè? O, m pral ba ou. Lè l fin fè midi, aprè midi, ou di inè, pa vre? Ou di inè kisa? Inè aprè midi, dezè aprè midi, twazè a kontinye. Poukisa aprè minwi? Ou pa ka di inè aprè minwi. Ou di inè di maten, e pa yon erè l ye? An. Jezi Kris ou a fè erè, al fè l korije erè l avan. Le plus souvent, w ap toujou jwenn sa. Dènye klas sa yo rele filo an, depi moun nan fè l, li p ap janm pa vin avèk de lojik sansi tèt anba. Non, sa pa tèt anba. Sa se filozofi w ap fè. Sa tèt anlè. Ban m di w. Li vètikal, li orizontal, li brize, li koub. Aprè midi, inè aprè midi. Aprè minwi, inè di maten. Poukisa l pa ka inè aprè minwi? La sent. San erè. Ekriti fè nou konnen se jou e nwi. Jou e nwi. Dakò avè m. Poukisa aprè minwi ou di inè di maten? Ou pa di inè aprè minwi? Ki koreksyon ke ou menm ou ka fè? Yo ta sipoze di inè aprè minwi tou. Menm jan ou di inè aprè midi. Poukisa pa, poukisa pa, ok. Aprè midi, e nwit lan kòmanse. Aprè minwi, ou ta sipoze di inè minwi, osinon inè aprè minwi. Non, osinon aprè midi kisa? Depi midi fin pase, e pa nwit lan kòmanse? Inè, dezè, twazè, jiska iks, sa ke w ap pale a. Inè nwi, inè nwi, inè de nwi. Poukisa ke w pa korije ni inè, ni dezè, ni twazè? Se nan minwi ou gen pwoblèm. Maestro, ou konn sa w ap fè mwen? Tèt mwen yon ti jan ap boulvèse la. Dabò m pa. Frè m. E premye fwa m wè vizaj ou la, e pa konfyans m fè w. Piga, piga, piga ou janm fè erè sa. Rann mwen yon sèvis, rann mwen yon sèvis. M p ap fè w malonèt avèk levanjil ou a non. M pa konn kwayans ou, men m konn pa m lan. Gen lòt moun nan lakou a ki bezwen levanjil. Ou mèt pote l ba yo. Sa vle di ou pa bezwen? M poko bezwen pran l. Ou poko bezwen l? Non. Piga lè ke w pral bezwen l nan pou l twò ta pou ou. Non. Li pap janm ka twò ta. M lan sa m ye la, levanjil la pa ka ede m non. Ou konn konbyen ou rete? M konnen. M konnen. Ki, ou ka di, ou ka di, ou ka di yon moun men ki laj ke ou genyen. Non, m konnen, m konnen. Ou wè la, m te gen pou m fè setan la, m rete ennan edmi pou m fini la. M pa oblije goumen avè w. Esansyèl la, m ap ba w levanjil la. M pa bezwen l. M pa bezwen levanjil ou a. Frè m, aksepte. Kwayan yo, e bon bon tou. Pa gen moun ki bon. Nou tout ap fè efò. Mèsi frè m, mèsi. Men, met Jezi nan lavi w tande frè m. Pou l pa twò ta pou ou. Demen pou w pa regrèt. E ou konn sa m fè Jezi w la? E, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Vin non. Ou mèt chita, ou mèt chita. M te gen pou m sa, m te gen sa pou m te di nou kòm nou menm, nou menm bann m pa konnen pastè osinon evanjelis, jan yo rele nou an. Ou wè mwen menm, si m ta pran angajman sa a, dabò m deja di w m se yon kwayan. Si m ta pran angajman pou m ap mache ap preche moun, ou konn sa m t ap fè? Fò m ta gen yon bon galil nan men m. Pou ki rezon? Sa se moun ki vrèman, ki vrèman sen an. Tankou ou menm yo pa ladan. Men moun ki vrèman Sentespri antre lan li pou bay levanjil la, tonnè boule m, si se mwen menm Bondye ta bay djòb sa pou m ap mache preche levanjil, m t ap gen yon galil nan men m. Jou m jwenn yon moun, m rele w pou m ba w levanjil, ou pa vle pran l, m t ap fout pwente zam sou ou. Otorite, nou pa nan kont, se pale w ap pale m, e se. M ap pale, tande, m ap pale. Lè se sa k pa bon an. Ou ka eseye desann sa. Non monchè, sa e zam m genyen, paske m pa fè w konfyans. Gon movèz espri nan lakou a, sa k di m e pa ou menm. Sa la pou ede m konbat avè yo. Le pli souvan ou toujou di sa. Tande wi. Ou wè tout sa k fèt pou lajan, yo ba l valè. Mwen menm pandansetan ou wè m ap pale avè w konsa. Se pa kwè m pa kwè. M kwè nan pawòl la. Men m pa plis kwè nan moun k ap vin ban mwen l la. Se sa k fè m di w, si se mwen menm k ap fè djòb ou a, fò m ta gen yon galil nan men m. Paske levanjil la ou wè gratis y ap preche l, anpil moun minimize l la, si l te fèt pou kòb yo t ap ba l valè. Se sa k fè m di w fò m ta gen yon galil nan men m. Pou lemoman la, ou wè si w te gen galil la nan men w, w te pwente l sou mwen, m t ap rete konsa m ap pran levanjil la. Bòn joune, frè m. Gen de bagay ou di anvan m ale, fò m di w byen. Si w kwè nan sa ke m ap di an, poukisa w pa asepte l? Dezyèmman, levanjil la pa konsa. M byen kontan. Si pou fè moun nan M byen kontan w di levanjil la pa konsa. Levanjil la, levanjil la pa dous tou non frè. Han, m poko prè pou levanjil la. Bòn joune frè. Pote levanjil la bay lòt yo. Ok. M poko kwè. Ah, m gen travay pou m fè toujou. Se te Jezi tande. Bonsoir. Dezole si m ka fè nou tou donk. Sa gade yon ti kribich malen mesye. Ah. Sa se bon. Swasèt, sa w fè la menm? Sa fè mizè m la depi maten dèyè yon ti kribich m la avè l. Chache m chache kenbe l, chak lè m pran l e kòmsi e disparèt li disparèt wi menn. Ou anraje menn! Kòmsi, yow menn! Yon dyab ap mache manje yon moun nan yon lakou menn, epi ou menm ou tèt atè ou dèyè kribich. Ou pa pridan non menn. Ou di yon pawòl la vre menn. Nou pap pase kat chimen, nou prale bro paske mwen wè non ou tou. M pa konn kisa w ta pral regle donk ann fè sa rapid. Etan done ke mwen gen ti bèt la, ann avanse epi se paske m sispèk la gen twòp bèt. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kèt. Men m pap ba w manti, tèlman m wè dan yo gwo, e m tap bat, kòman bagay sa rele? Roma? Gwo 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 wi. Enben, kòmsi, misye ap jwe a lavi mesye. Ou ka distrè nan bagay sa, e gade w gade w wè dyab la parèt sou l fout manje w wi menn. Pa pale bagay sa menn, pase avan yè m rankontre avèk move lespri sa menn. Se pa krab, sa tankou Roma, ke l men lajè epi de gwo dan konsa menm, kòmsi li toujou ap vin tire chak lè la mwen pa konprann pou m wè kote l fè ankò, e yon ti moman ankò m wè l. Ou konn si e pa dyab la ki transfòme an bagay sa menm? Li nan dlo a, li pa konn sa. Monchè, pandan w ap pale la patnè menn. Pandan w ap pale la patnè menn. Sa vle di mwen ki t ap pale avan. W ap chare m oubyen? M pa kwè m ka chare w. Ok, m ap tande w. Avanyè, ou sonje m t ap eksplike w. M rankontre avè l. Wi, wi. Lè m lage dèyè l, wi, li te li gen yon gwo bout. Dam nan t ap di m nan, ki, kòman w te di m li fè yon mouchwa vin jwenn li san pa gen moun ki ba li. Li gen zonbi! Manzè genlè gen zonbi avè l nan lekòl la. Men sa m vle nou konnen, si nou pa chèche kolabore avè l, se nou k ap wè l wi. Non, si e pou kolabore, m deja kolabore avè l, m renmen l, m ap mande l renmen. Men, m vin yon ti jan pè l. M vin pè l paske atravè aksyon sa m wè l fè a, m sispèk. Renmen a yon moun konsa, renmen a tout movèzespri k sou li yo tou wi. Gwo bagay ou di la wi. Oh! E m panse ke ou aprann tout sa k ap fèt lekòl la. Ban m di w yon bagay, de kisa w ap pale m la menm e de kisa w vle pale m? Èske w aksepte Kris kòm Sovè e Mèt ou? Ou wè nonm sa? Li se sèl gid nou. Sèl rekonfò nou. E se sèl li menm ki ka epanye nou de tout sa k ap fèt anndan an. Ban m di w yon bagay, an, e de sa w te bezwen pale m? Kounye a, ban m di w yon bagay. De ki de bagay Jezi Kris w ap pale m la? Ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, m deyò a m poko fin jwi lavi m cheri. Paske gen bèl ti bagay, bèl ti pwogram deyò, w konprann? Ou konprann sa m ap di w lan? Afè de Jezi Kris sa w ap vin pale m nan cheri. Lè w wè m sou chemen m, pa rele m pou pale m de bagay Jezi Kris ou a tande. Epi kenbe Jezi Kris ou a pou kont ou, pa di m anyen. Kenbe Jezi Kris ou a pou ou, pa di m anyen paske mwen m poko fin jwi. Ou konprann sa m ap di w lan? M poko fin jwi. Ou tande sa m ap. Epi pa pale m de bagay Jezi Kris. Sa k te Jezi Kris la? Kenbe Jezi w la pou ou. Pa foure m nan bagay Jezi Kris. Sèlman, nan jwi w ap jwi deyò a, deyò a gen plezi a, bat pou pa mouri nan plezi an. Aksepte Jezi tande sè m. Si l ka entèpele yon mouchwa vin sou li konsa, lè w renmen avè l, renmen ak tout movèzespri k nan kò l yo tou wi. An pèsòn ou wè l konsa, sa k dwe li menm ki la? Gyèt. Nan pye jandam. Non men men pwoblèm ki pase menn. Sa ke gon ti vagabon la, ti vagabon m tap moutre w la menn. Chak fanm mwen renmen, misye dèyè afwonte yo tou. Kounya la menm m santi si m ta bay manzè vag e kòmsi e lachte m fè pou misye. Non, m pa kwè nan sa non menn. Paske w konnen wè, konsantman moun nan. Menm lè misye te fè tout sa pou l fè, ou wè si fi a renmen w, menm lè misye te gen lajan. Ou te gen dwa moun ki kòmsi, kòman yo rele moun sa yo, yo pa vle yo rele yo chay non. Sirè de bòt. Ay bay fransè wap pale mwen, menm chay menm. Bon ok, yo pa vle yo rele yo chay. Menm lè se ou menm ki tap netwaye tout soulye k nan lakou a. Fi a te ka posede tout sa k genyen se ou menm li renmen kwè. Pa al lwen nan misye bon mwen pa konnen ou ka pa jènjan menm jan avèm. Men jènjan ye la, men jan gon bagay ou di la, menm lè manzè ta vin sou mwen. Oh! Sa nap fè, sa nap fè? Sa wap fè? Sa wap fè menn? Oh oh non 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 sa yon lòt kalkil. Si chak kote nou ye ou wè jan l parèt, pa gen lechwa non. Afwonte l. Sa w di? Mwen menm ki pou afwonte l la? Ou jis prale, sa k di w kote w ap dòmi an, ou pa ka vin nan chanm nan? Men monchè, e ou k abitye afwonte l deja, ou kab afwonte l, m ap dèyè w menn. Ou gen pwen sou ou menm jan a ti dam nan. Bon men m prè pou m devore l la mwen menm. M prè pou m devore l wi menm. M pa ba w manti, malgre m te fè yon kout bwa dèyè deja. Kounya la lè m rive m fokis yon sèl kout baton nan tèt li. Gèt manman w. Ou gen travay jou pa w, ou pa ka ale la. Nan tèt monchè. Ou pa ka ale la.